Sijè ti videyo a jodi a se sere koze w, pa kite pèsonn moun konn afè w, move in silence. Alò kisa move in silence lan vle di? Li vle di kèlkeswa pwojè, kèlkeswa objektif, ide, goal ou genyen, kèlkeswa sa ke w ta anvi fè, kèlkeswa dezi ou gen andedan w ou ta renmen reyalize, se sere afè w, pa di pèsonn moun sa, pa kite pèsonn moun konnen kisa w ap regle epi w ap pwogrese, w ap avanse an silans. Men san ke ou pa di pèsonn moun, se move w ap move in silence. Ou jis kite afè w nan kè w epi w ap regle afè w. Rezon ki koz ou pa sipoze al rakonte moun afè w, ou pa sipoze al rakonte biznis ou, pwojè ke w genyen pazavan ke w reyalize sa ke w vle reyalize a, se paske lè w fè sa, ou bay moun opòtinite pou yo kapab bay opinyon yo, pou yo kapab bay ide pa yo, pou yo kapab dekouraje w, pou yo kapab jije w de sa ke w pral fè a. Byen souvan nou gen yon ide kòmsi nou ta renmen fè yon bagay, nou gen yon panse nan tèt nou, epi n al mande yon moun, nou di kisa w panse si m ta fè sa, kisa w panse si m vle reyalize tèl bagay oubyen m vle fè tèl ti biznis pa egzanp, m vle ale nan tèl lekòl pa egzanp, m vle fè tèl bagay. Moun nan gen defwa yo pa menm tande sa w di a, yo pa menm konprann sa ke w vle fè a, moun nan gentan ap ba w ide, li gentan ap di w oh si w fè sa li pap bon, oh si w fè sa li pap mache, moun nan dekouraje w, li di w oh poukisa w pa fè sa pito, poukisa w pa, pandansetan li pa menm konnen sa ki sou kè w, kisa ke ou anvi fè, kòmsi kisa kap brile w andedan, ki dezi ke w genyen. Byen dèfwa ou gen yon dezi andedan w, tout entwisyon w, tout ide w di w fè l, si w fè l lap mache, epi moun nan menm li gentan dekouraje w oubyen l kritike w, di se foli ke w genyen, moun nan gentan retire tout anvi ke w te genyen pou fè bagay la, moun nan retire tout anvi sa nan ou. Gen yon zanmi ki tap eksplike m dènyèman li gen yon pwojè pou l te ka fè yon ti biznis, yon ti biznis epis. Kounye a la li di m l ale kote yon lòt zanmi paske yo konn travay ansanm, li di zanmi an men ki ide m genyen, m gen ide pou m kapab vann epis, fè jan moun yo konn fè, yo fè epis epi yo mete epis la nan bokal epi pou vann. Zanmi an di l konsa, zanmi an pa menm kite l fin pale menm di, epis ou pa bezwen al fè sa, sa pap mache, sa pap mache menm paske m te konn yon moun ki te fè sa, li pat mache, o ou pa bezwen al fè sa epis pap mache. Epi zanmi an di m 3 mwa pa pase se gade l gade ki moun li wè kap fè epis, se zanmi, menm zanmi ki tap dekouraje l pou l pa fè epis la, se menm zanmi sa ki ap fè epis pou vann. Byen dèfwa nou gen yon ide, nou gen yon objektif, nou ta renmen fè yon bagay, n al mande yon lòt moun konsèy, epi moun nan se li dekouraje nou, petèt se paske l vle fè sa ke petèt se paske l vle fè sa ke ou menm w ap fè a, so li menm l ap dekouraje w pou l pa fè l. E byen dèfwa tou, maybe se pa sa, men li dekouraje w, li devye w sou chemen w, li devye w nan wout nan wout ou. Sa m panse nou chak nan lavi nou gen yon objektif, nou gen yon bagay, nou gen yon dezi, nou gen yon bagay ki sou kè nou ke nou ta renmen fè, sa ke m anvi fè, se pa li menm ke ou menm ou anvi fè. Sa vle di si m fè yon bagay, petèt si m anvi fè yon bagay li pa mache pou mwen, ou menm sa pa vle di si ou menm w al fè l li p ap mache pou ou. Nou chak gen chans nou, nou chak gen destine nou nan lavi. Pa paske ou wè entèl ap fè tèl bagay li pa mache epi ou menm si w al eseye li p ap mache pou ou. Ou ka al eseye epi l mache pou ou, pandansetan l pa t mache pou entèl. So, se sa k fè m ap vin avèk kèk ti konsèy pou nou jodi a sou sa. M pral pataje 3 ti konsèy sou sere koze w e pa kite moun konnen afè w lè ke w gen yon bagay ou vle reyalize. Pa kite kenn moun konnen sa ke ou vle reyalize a, sere koze w nan kè w pou kapab pwogrese an silans.